boustè nan yon minit. Bondye beni w kèlkeswa kote ou pral gade ti bout videyo sa sòlda. Gade, ou bezwen boustè pou fè wout la tande. Pandan m ap pase yon tan entimite avèk Dye, gen yon revelasyon m twouve nan Matye 26 vèsè 41. Jezi di, Priye, veye pou nou pa tonbe nan tantasyon. L ale pi lwen li di, Lespri nou byen dispoze, men kò nou fèb. Ban m di w, Bondye voye w avèk yon misyon sou tè sa tande, pran reskonsablite w. Lè w jwenn yon ti tan pou pase yon moman avèk Dye, se pa lè pou fè sipèsta, paske Jezi di legliz l ap chache a, se pa yon kesyon de sipèsta, men se konsantre w, antre nan lapriyè. Epi pretèks ou toujou ap pran, w ap di chè a fèb. Rete lachè fèb, lachè fèb. Ok. Satan ap vòlè destine w la paske l konnen kisa Bondye sere pou ou. Ou p ap janm ka antre nan destine w. Men si w rete nan lapriyè, ou toujou konsantre w nan lapriyè, w ap rive nan destine w. Satan p ap ka vòlè sa Bondye sere pou ou a. Gade, vyolan, antre nan lapriyè tande, viktwa se pou ou.